tande ansanm avèk mwen. Apèl la sot konkli devan nou tout la a, nou wè l rekonèt ke arestasyon an ilegal. Li rekonèt ke detansyon an arbitrè. Mwen nan kou dapèl di Kap Ayisyen. Mwen Okap depi yè dimanch lan. Aprè m te fin bay yon konferans de près, mwen rantre vini nan dosye pastè Moïse lan. Mwen rantre Okap a 4 è yè. Mwen vini pou m vin defann pastè Moïse ke nou tout konnen ki arete e ki nan prizon o nivo de Fort Liberté. Men pou m vini, gen de moun ke m pale ak yo ki, pa egzanp, FEPA, de pastè Janvier, ki ankouraje nou pou n vin ede pastè a e ki asiste nou nan tout wout pandan n ap vini jiskaske n antre nan otèl yè swa. Ke n ap remèsye. Nou vini avèk frè nou yo ki se 2 avoka du Grand Nord, plis Mèt Camille Leblanc ki li menm konstitiye nan dosye sa avèk nou. Paske nou estime pastè ap sibi yon bagay ki grav. E tout Ayisyen ak Ayisyèn ki gen un peu de patriotisme, ki konnen pastè a te kanpe pou peyi a yon jou, li te kanpe sou kanal la, li te fè yon mamit, de mamit, de sak diri, fòk nou konnen se yon moun ki kanpe pou peyi. E sa k fè m vini. Mwen monte elikoptè a pou m vin jwenn pastè a, pou m vin jwenn ak konfrè yo, pou m ranfòse yo, pou yo ranfòse m, pou nou plede, pou nou gade kisa n ka fè pou pastè a. Nous sommes à la cour d'appel k ap rejije sa dwayen an te rann kòm òdonans lan. Nou montre ke dwayen an pa t byen sezi kesyon an. Nou montre ke dwayen an pa t twò konprann sa nou te devlope devan l kòm detansyon ilegal pastè a. Yon moun pa ka nan prizon si pa gen yon jij ou yon komisè gouvènman ki mete w nan prizon. Si jij la mouri, komisè gouvènman an depòte l oubyen jij la depòte l, rapidman dwe gen yon lòt otorite ki pran plas. Nan ka pastè a, li nan prizon plis ke yon mwa la, li pa genyen otorite de kontwòl de sa detansyon. Sa fè detansyon an detansyon arbitrè. E lòske w nan kad yon detansyon arbitrè, ki vin fèt aprè yo arete pastè a san prèv, san flagrans, san yo pa wè yon moun ki dèyè li ki te voye touye, avec tout le respect que je dois à mon collègue, mon feu collègue Albert Joseph ki mouri, avèk tout respè ke m genyen pou tout moun ki nan Wanament ou Fò Libète, ki nan Nò, ki gen ti pwoblèm pèsonèl ak pastè a, paske swa pastè a te pale fò ak yo oubyen te gen move konpòteman, m panse li soufri ase. Nou pa gen dwa kite l mouri san jij anndan yon prizon. Se sa m sot devlope devan lakou dapèl. Je suis confiant, komisè gouvènman kou dapèl la sot konkli devan nou tout la a, nou wè l rekonèt ke arestasyon an ilegal. Li rekonèt ke detansyon an arbitrè. Les honorables magistrats ki sot pran syèj la, se de pwofesè an dwa. Se de moun k ap ansenye Okap, k ap ansenye atravè mond lan le droit. Nous sommes restés confiants. Yo mande m depoze dosye. Mwen kwè a 99.99 pousan, pastè a ap deyò, paske Okap konn dwa, majistra yo konn dwa, e yo montre nou ke yo sezi sa k sot fèt la. Yo p ap fè erè kou dapèl Pòtoprens te fè kote l pa t akeyi aksyon Robinson Pierre-Louis a. N ap wè m plede sou jirispridans Robinson Pierre-Louis a. Premyè enstans te di li p ap lage l, apèl te di li p ap lage l, men kasasyon di arestasyon ak detansyon an te ilegal. Donk, puisque le droit c'est une science, pa ka gen desizyon ki pral alankont de sa syans lan li menm li di. Donk nou kwè ke pastè Moïse va être libéré sous peu. Nous allons travailler l'inventaire pou n depoze dosye a rapidman. Mwen espere majistra yo ap pran desizyon an rapid. Mèsi senatè. Se yon plezi pou m te pale avèk nou.